E ou pral veye lou mèm lèl ofisyel pral soti, ou pral zi, a, ah, nan RGS Media IT, nou te gen tan fè de recherche e nou te pataje de informasyon ansèm avèk. D'akon? E, normalman, premier lis ki ta dwe soti ya nan, nan mè pe le grino, ta supose genyen 35 moun ladan. Ta si pose genyen 35 moun la don ki pou al redwi a 23 pou alve Gol Cup la. Ba m komanse pa gadyen yo, de moun ki ta dwe nan, nan moun sa yo, ta dwe soti gadyen ki pou al nan Gol Cup yo. Johnny Placid, Pierre Alexandre, Garrison Innocent, et puis Josué Duverger. Nan kat gadyen sa yo, ta si pose genyen 3 moun. nan yo ki soti ki pou ale nan Gold Cup la. Johnny Placid ki se kapiten ekip la jiska prezant, Pierre Alexandre, Garrison Innocent, epi Josue Duverger. Mwen se tout kap mounza yo nou konen yo, yo te la deja nan seleksyon. Nan defans la, nou ta suppose genye Ricardo Adek, Nous connaissons Ricardo Ade qui a joué en an, an, an Équateur, qui a bien passé. Et c'est le meilleur défenseur central que nous avons actuellement. Parce que c'est on, on, on en évidence que Ricardo Ade est supposé dans l'ISA. Ricardo Ade. Nous avons supposé que Jean-Kevin Duverne, c'est un nouveau joueur que Pellegrino est capable de dans l'équipe-là. La. Duc Lacroix, c'est des gens qui ont en Europe, ils sont capables de briller dans l'équipe-là. An, Anes y okay? a Anes Delcroix, qui est capable de tourner l'équipe ça, c'est défenseur. Martin Experience, que nous connaît bien, qui dans l'ISA. Alex Christian Junior, qui est joueur et qui e, joue en Europe, mais qui est sorti de Kafou, qui est sorti de Football Passion. Akus Kalens, qui jouer dans Vitesse Arnhem en Hollande. JP Simonsen. ta suppose nan lisa a, Jimmy Ben Alexi, ki fek sotmonte nan premye divizyon ak ekip li nan championa Israel Israelien, e Jimmy Ben Alexi, Garven Metusala, ta dwe la tou, e pi Steven Seyans, ke nou konen bientou, ta dwe nan, nan lis 35, ke M. Pellegrino pral mette deyo, pou avan pou yo chwazi lis definitif, ki prale nan golkepla. Alo, nan tout defanse osayo, nou, Ouais que c'est des mondes solides, grand là où nous connais, eh bien c'est là-dedans yo. Tadoué les défenseurs qui sautent pour aller dans le Golden Cup là. terrain et Brian Alceus que nous connaissons bien, dans Nalissa qui donne les Jean-Jacques qui a joué en France tout, Tadoué Nalissa, Calfred santé qui est un jeune milieu de terrain qui très bon, il joue dans la sélection déjà, il t'a là. Jean rickner Belgade, ça sont nouveaux. Jean-Ric Nèr Belgrade, son jwoy ap suive, an pil, kap jwoy e nan chaperonat an Ewop, ebyen, mm, yow gen jesou li pou seleksyon an, Jean-Ric Nèr Belgrade, sa kapab ke li vini jwoy pou nou uh, an, nan Gol Cup la. Ne, ou byen nan prelis kap sotial ta dwe la da. Yassine Fortuné, son lot, jwoy ki yow gen jesou li pou vin jwoy pou seleksyon nasyonal la, pou vin renforser seleksyon nasyonal la, ebyen Pierre Leverton, Leverton Pierre, nou tout konel, tre bon mitateryen ki konjwe pou seleksyon nasyonal la deja nan mitateryen, se moun sa yo ki ta dwe la nan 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 mitateryen. Alors, e, nou salwe Obsen ki avek nou, nou salwe e, Alex Tadrobenson tou ki li menm e, tou profite fè promosyon li, Et puis, nous salu notre ami Edens Benjamin. Et lui-même qui en somme avec. Je veux dire, Franz Pierrot, le teneur belgade d'où il a tout. Oui, il t'a supposé, il est dans Strasbourg. Merci un peu, Edens. Très bien. Il est dans Strasbourg. Oui, ça, quand nous citons, nous recherchons, nous faisons, nous venons, il t'a supposé là. Ok. E, et oui, je l'ai retenu à Belgade. Il t'a supposé dans l'Islatou, l'Islatou-Souti. Merci un peu. Et puis, Edens, euh, dis-nous, Yacine Fonsinetou, pour lui, li pa genyen nivou seleksyon. Bon, sa kapab, men, antene agen do a bezon wel kanmem, li bal chans li pou l vini na prelis la, e pi li pa kenbel, e so kompren, men, pa kont, se on prelis nou men nou jwen kom informasyon nou pataje la vek, ou, ou menm tou, mwen gen informasyon tou, mersi de skwa pataje avek nou, e men, nou pral souf pou nou el el soti, eske yasin ap jwen chans li ou pa, nou pa konen. Men, sa a ete pou mit an teren yo. E pi, um, atakan yo se lak gen tet chaje ya, parce nou telman gen atakan ka briye, Yeme gen pil atak, ki kapab e... Oh, gade vwo son sitwaryen ba la ev la, me zami? Pita son dok se na? Sa e gade, se rye, resine degou naiv, legli noua, seleksyon nasyonal. E, e, gade se rye, gade se rye. Pita son tete, ete, ete neg pa mwen, bakon se lak son jem mwen mwen. Mwen ete moun pa mwen, moun legli noua, moun dadou, e moun resine degou naiv. Pita son mwen chem sa, liyo mwen se yon pil. Non, se, se pe legli nou ki kouch kon nye a. E, e, mi se manouel Pelegrino ki se konseye teknik ke FIFA te mette pou komisyon normalizasyon an le orevo ke Jean-Jacques la se mi se ki oubay kom e kouch e, e, an pa interim okay? yo di son kouch a i ke li Pelegrino se li menm kap menen seleksyon an pou kon ya e se li pou alje golkup la seleksyon sa ve di ki sa an van golkup la pi se tason pap genyen an kouch definitif nan ta tekip la Jean-Claude Fédération Haïtienne de football, commission de normalisation, t'es mette le de. Bon, m'pavle vintoune sur so un paquet de bagayes là, Je bai, juste jus un petit peu apécer été positif par rapport à sa cap fait la main, nous connaissons tout ça qui comme problème, tout ça qui est comme manque, tout ça qui comme carence en dans Fédération Haïtienne de football là. juste aller au vague, m'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm'm' Oui, non, attaque là, je viens avec les qui en attaque là, c'est gros cause net qui gagne. Par Peterson, je suis content, de ce que vous en bas de S'il le faut, nous nous parler dans l'émission ensemble. Parce que um,

sa m ti den yon te fon bel emisyon sou sa, nou te rale sou li, nou te wè klèrman, ni se niveau, pou kòpè nivou e, e, ou nivou seleksyon nasyonal a. Li pou kòpè fè eksperyans sa a du tout, se nan joun ni travay, se nan divizyon d'oneur ni travay, men li gen formasyon, li gen formasyon, ou kòpè mwen, li, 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 li gen formasyon, men gen formasyon avèk atre nou an seleksyon nasyonal, nan presyon, nan gwo kompetisyon internasyonal, son lòt bagay. E se kompren, e sak feke nou men nou di, nou genye e, rezerv sou koman seleksyon pral pase, men ou pa jem konen, kom ni gen formasyon, li gen de moun e, kelkot wael, gen doa met nan staf teknik li ki ka petet e, e deli fe job la, e pi nou konen, e, e, Josafa nan staf la, mespeye ki ke apkeme Josafa, nan staf la, Josafa tre bon tou, Mbese Josafa kapab ede uh, Calderon, Pelegrino li menm pou te kapab fe job la e, e, e se we ki sa kapase an ekip nasyonal sa. Ok. Alors se sa uh, pou la seleksyon nasyonal. Metnen kon yase an atak. Nan, nan, nan lis moun ki kapab la an atak yo se gwo koze. Lese la tet fe mal la prale pou konen kombien moun yap kenbe ki moun yap voyale telman gen de moun ki kapab genye chans yo e ki gen nivou tou nan atak la. Dikens Nazo, nan lis la, dikens Nazo preske mdadou lap lan nan lis sa e lap lan nan Gol Cup, sil pa blese. Fonzi Piero, se men bagay la, Fonzi Piero ap nan lis e lap lan nan Gol Cup. Fabrice Pico, Fabrice Pico li men se an nouvo ki yo kapabri li nan seleksyon wan, e ob se kapab ban nou plisi detay sou kote la ap jwe, men Fabrice Pico son an nouvo. il capable a pas besoin d'une sélection. Mondi Pounier Mondi a bien joué dans Versailles. C'est Versailles dans la deuxième division en France. Il fait goal. Il est un le meilleur buteur dans la deuxième division en France. Il a joué un bon niveau et il est en forme, Mondi Pounier. Derek Etienne Junior capable a joué dans MLS là-là, hein? eh bien, Derek a bien passé dans MLS là. Moi, je pense que c'est un lot presque on l'autre place assuré dans pas été attaque, équipe haïtienne, ou bien tout, n'a équipe haïtienne. Kennedy Antoine, nous tous contre Canadian, gros colosse garçon, gros et attaquant e, puissant et je pense que c'est Canadian a ça Roberto Badou-Luima, est supposé dans 35 ans et selon tout le monde qui a regardé le football, qui a capacité Roberto et qui est sale fait avec l'équipe violette là, dans le championnat de la contre Kakafla, eh bien... Et dans le bien, et, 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 et Robert Oba de Lima en pile moun pense que il a supposé, non seulement dans les 35 ça mais il a supposé dans le golfe Et il a un talent vrai. Il a un talent. Il a un talent. Et selon Edens Benjamin, il a une nouvelle sur Picoa, il n'est pas quoi que l'équipe a besoin et Pico vraiment. Ok? Et dans 27 matchs pour uh, premier uh, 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 fait 6 goals et puis il, il bat 3 passes mais l'essai il un meilleur habité la dernière fois que j'ai regardé le match et les commentateurs qui ont commenté le match, ils ont fait un goal ça veut dire qu'il y a un ou deux goals des gens qui ont habité ça veut dire que de, di de toute façon c'est un bon ratio pour lui quand même et 6 goals là parce que c'est si le cas si deuxième mi e biten nan lem mwen kwa sa gen petet uh, de jounen, lem te gade mat sa a sou TotalMix.com ok, um, bom mwen kwa monten sa de Edens Benjamin, di di fok uh, Didson, Luicius Kevin Augustin, Odson Edouard, e Wilson, Isidore ita sou tenek sa yo men yo la pou kampanye la e avèk, oui, e, wap pale de e, e, Frans Piyewo something like that, Frans Piyewo wap, e frè kap e, e, mwen kapjwe mwen kwa kapjwe an e wop nan mouman ke, na, ke map pale la. Bon, ou ba on list la ki vwèman gen apil e, e, moun ke nou pa kone men ki ta suppose la men, mpa gen yo la mespè ki apwe avek yo. Bon, Kevin Augustin nou gen louta tou. Nou tap eseye fèl zye dou. Mpa konsige moun ki pale avek li, men tap bon pou nou tou. L tap tre bon pou nou. Didson tap bon pou nou tou. Mpa mkon Didson, se Edo Aoulson nan Izido la, mpa tro konen selman. Mpa tro konen. E se li men mpa tro konen. answit nou tap di ke Roberto Batioluma, ta supose la nan lisa, epi gen Josue Kazimir, Josue Kazimir, son nouvotou ki ta dwe rentre nan lisa, epi Ruben Spasius, ta supose la tou, epi gen Mikaka mi, mi Tav, Mikaka Tav mba se, mba kont nan ki nivou li kon ya, men lel, tenan, lel chak kon ven nan seleksyon an, li toujou delivre, okay? chak kon mi kavini, mi ka toujou delivre, menm si l le souban, lè o Montel, li toujou pota apou li, eske, ya prele loupa, mpa kone. Ou pren, eske ya prele loupa, mpa kone. Men sa nou ba ou la yo, se yon rechèche ke nou fè, e pwi nou pale avèk de moun, e pwi nou kompren ke gen de jwo la yo sou dosye yo, e nou patage informasyon sa avèk ou, men kon ya ou men wapalve e pou wè ke nan lis kapsoti ya, wakompare li, en ap fè sa tou le nou vina le ou bayo, e, lis ofisyel la, wapren nan san de bay la yo, eske pa gen majorite la da yo ki prezen nan lis sa. Alors, E tchata oub se di mwen e, gen jwè yap fè jè dou, ave di gen moun yap ese gade de louen pou wè se wè kapab fè avè yo, men lap difisil pou nou genyen yo. Ok, gen de jwè ke nou ta bi anvi genyen, men lap tre difisil pou nou genyen. E pi e, um, tchata di mwen Wilson Izido, li menm lap jwè nan peyi la wisi, e li, li tre konjwe, li tre bon, e li te kapab util nou an pil nan nan nan.